bonjou, bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? Videyo jodi an se pou eksplike w anpil ti detay sou moun k ap kobla m paske yo wè entènèt lan ajite, anpil dat vòl anonse, yo fè m konnen se sèlman mwen menm ki poko ka bay yon dat vòl. Donk, fòk nou tann pa m nan. L ap vini e pou m sensè avèk nou, tankou moun ki gen viza, rezidans, Nan 2 premye vòl m ap fè yo, m p ap ka vann ladan yo. Ok? Nan 2 premye vòl k ap genyen yo, nan vòl pa m yo, m poko gen dat lan, mwen p ap ka vann. Mezanmi, si nou jwenn biyè achte, achte. M pa ka di nou pa achte. Nou pa ka ap mande m tou, èske vòl sa yo konfime ou pa. M ka pale pou tèt mwen, m pa ka pale pou moun. Tou senpleman, m te toujou di nou, konpayi brezilyen yo poko bay pèsòn vòl, pa gen vòl ladan yo. E mwen menm, pèsonèlman, se youn nan pi gwo espwa ke m genyen, paske lè se konpayi anndan peyi an ki fè vòl yo pi garanti, 1, si yon bagay pase, l ap pi fasil pou rezoud ke lè yon konpayi andeyò peyi an. Se tout jan de prekosyon sa yo m ap pran. Pafwa w ap chèche solisyon epi se pwoblèm w ap chèche bay tèt ou. Gen anpil nan nou ki p ap janm konprann lè nou bay yon dat vòl epi dat lan pa respekte, konpayi an fa fè l avèk lajan. Lè sa menm nou menm nou pral di se mwen menm ki fa fè m avèk lajan m. Se sa k fè m pran anpil prekosyon nan zafè tikè pou m pa bay move repons. Dakò? Donk, vòl mwen yo ap vini. Y ap vini, tann, pasyans. Dabò, moun regwoupman familyal yo, m pale avèk yo nan gwoup WhatsApp. Tout ti detay ke m ap fè, m toujou kenbe yo an kominikasyon. S on fason pou m montre nou ke m pa gen anyen ke m ap fè an kachèt, tankou m gen dat vòl mwen, m bay lòt moun, m pa bay lòt. Non. L ap jeneral, l ap piblik, paske fòk mwen vann retou yo. E pou sòti Brezil pou ale Ayiti yo, fòk mwen vann yo. Se sa k fè ke lè m ap bay dat vòl mwen yo, y ap piblik. Li p ap yon vòl an kachèt paske m pa gen plas, non. E tou, m ap mete nou an konfyans nan tèl konpayi, tèl konpayi, tèl konpayi k ap fè l. Oke? Bon, n ap fè anpil lòt demach nan lòt konpayi deyò, men fòk nou gon garanti nan pla men avan ke nou envesti. Fòk nou gen yon prèv de otorizasyon konpayi an, fòk nou gen 100 pou 100, 100 pou 100 sètez ki konpayi sa ka fè vòl anndan peyi a, li otorize pou l ateri avan ke nou envesti. Nou pa ka pran lajan nan nou voye l nenpòt ki kote, epi aprè n ap ba w pawòl. Nou pa fonksyone konsa. Pran pasyans mezanmi, vòl yo ap retounen. E lè yo tounen, yo p ap tounen chak 3, 4 mwa, y ap retounen regilye. Se sa k fè tout moun pa kab tiye tèt yo pou yo vwayaje nan premye vòl, premye vòl, premye vòl ki pral fèt nan ane 2022 an. Y ap pral regilye jan yo te konn ye lontan. Ap gon premye, yon dezyèm nan mwa, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm. Paske sa fè lontan pa gen vòl, anpil moun bezwen vwayaje, nou mande w pasyans. Oke?